avèk Moïse Jean Charles. M ap di avèk ansyen senatè Moïse Jean Charles. Mwen felisite w. Lòtre jou m te kritike w wi, anpil. M te tou abolotcho. Jodi a mwen felisite w paske w tande ou pran konsèy. Men, senatè Moïse, mwen felisite w. Mèt Caleb Jean Baptiste felisite w, ou pran konsèy. Mwen te di w pa al vin bay diskou demagoji sou tèren an, se pot siman, pot fè. Lotre jou m ap gade ou pot siman, ou di w pral pot blòk pou popilasyon an. Felisitasyon senatè Moïse Jean Charles, m bat bravo pou ou. A vle di w tande, ou tande lè m pale, ou tande lè m di ba w konsèy. Men gon ti bagay ou fè nan diskou a, m pa renmen l, m ap kontinye ba w konsèy, pa fè l ankò. A fò di, se mwen Moïse Jean Charles ki chèf. Kòman se ou menm Moïse Jean Charles ki chèf la? Pito w te di se pitit Dessalines yo ki chèf. M pa renmen afè lemwa sa avè w la. Lemwa pa ka chanje peyi a. Se nou ki ka chanje l. Mwen se mwen Moïse Jean Charles ki chèf. Pa fè erè sa yo ankò. Menm manm pitit Dessalines yo pap kontan lè w di se mwen. Pito w di se pitit Dessalines yo. Se nou menm pitit Dessalines yo ki chèf. La ma ka konprann. Antanke yon dirijan politik ki fè yon diskou. Men lè ou di se ou menm, non, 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 nou pa nan lemwa ankò. Se sa sèlman m te vle pote pou ou, pou klarifikasyon. Men aprè sa, mwen di w felisitasyon, felisitasyon, paske nou konnen mwen menm m pa janm renmen nèg, m pa janm rayi nèg, depi nèg la rayi peyi a, m rayi w, depi w renmen peyi a, m renmen w. Lè w poze bon aksyon, m ap bat bravo. Ou poze vye aksyon, m ap denonse w. Senatè Moïse Jean Charles, felisitasyon, paske ou tande larezon, paske ou fè sa ki esansyèl la, ou bay siman e ou di w ap vin avè l. E m ap di si Claude Joseph li menm, pa m te site non misye, kòb paspò a ki nan men w nan, kòb paspò Washington nan Ti Claude, w ap bay pèp Wanament lan, fò w kite vòlè. Mwen kounye a la Ti Claude Joseph sa a, Claude Joseph yo rele l alyas Ti Claude la, ki se fin fè li menm, Gary Bodeau, Martelly, André Michel, konprann byen wi, Ariel Henry yo tout te nan gwoup 184, Apèd, Bouloz, tout nèg sa yo te nan gwoup 184, yo fin fè koudeta. Kounye a pou Ti Claude panse ap vin mache sou moun, pandan ke Ti Claude fin fè tout sa l fè nan vòlè lajan paspò a nan Washington, pandan Ti Claude fin kraze yon peyi. Kounye a Ti Claude sa ap vin pale sou moun. M ap mande pèp la pran responsablite nou avèk Ti Claude. Fò Ti Claude ba nou eksplikasyon sou kòb paspò yo. Fò Ti Claude raketè vòlè, kowonpi, bay eksplikasyon ki jan l t ap dirije. E Ti Claude fò l bay eksplikasyon ki jan Jovenel Moïse fè mouri paske l te di tout bagay sou kontwòl lè Jovenel Moïse mouri. E l te premye minis. Nou di Ti Claude, nou pa enbesil. Mèt Caleb la, blòk avoka la, militan yo eklere kounye a la. Ou p ap fè bagay sa, nou p ap pran l nan men w. Moun Wanament mwen yo, cheri. Moun Wanament mwen yo, doudou. Batay la ap kontinye. Abinader rasis, Abinader raketè, Abinader enkonpetan, Abinader iletre, Abinader nèg so, Abinader, nou pap di rès yo, ou pa ka fè nou pè, nou pap janm pè, e jou nou pè, jou nou ta pè di ou menm Abinader, nou pa pitit pitit Jean Jacques Dessalines. M ap di peyi a mèsi, m ap di jounalis yo mèsi, e m ap di avèk Paul Menard, mwen tande w ap fè yon travay kolosal nan Latibonit. Paul Menard, pran responsablite w, depatman Latibonit lan bezwen sekirite. Menm jan Thomassin, malgre l ap travay, yo pa ba l mwayen, men Paul Menard pran responsablite w. Peyi a mèsi, mèsi laprès.